Coucou tout le monde! M te pote pou nou vlog Vertières kote staff sa te pase vizite anvan ke nou t ale Kan Lwiz. M ta sipoze pote vlog Kan Lwiz la pou nou anvan wi, men m ponkò prepare se sak fè m pa pote pou nou. La se te lè nou t ap sot Kan Lwiz nou te pase nan Basen Sen Jak. Basen Sen Jak ki twouve y nan Plaine du Nord. Plaine du Nord se kote ki bay anpil atis, anpil komedyen, anpil foutbolè. Se la Jesifra soti, se la Shabba ki te nan Djakout Mizik e ki kounye a nan Ekip soti. On pakèt gwo moun ki soti nan zòn sa. Basen sa, chak fèt patwonal Plaine du Nord, ki se Sen Jak Majè, gen moun ki vin benyen ladan l. Chak vin benyen pou on rezon. Gade mesye a k ap pran plezi li nan dlo a, li pa take nou non. Men, se montre li t ap montre timoun yo kijan dlo a pa gen anyen, kijan yon moun, menm si w wè l sal konsa, ou ka manyen l, ou p ap gen anyen. Nou konnen chak moun gen abitid yo, chak moun gen kwayans a yo, e chak moun gen yon bagay, fason yo panse. Isi, se le docteur Exantus, il est à la fois médecin et chef de cuisine. Mezanmi, pa kite mesye sa ba w manje, l ap fè w koupe dwèt w de bout. Mwen, m pa gade videyo kote l ap fè manje ankò, paske bouch an m toujou ap koule dlo, m bèy vagè ake koze manje sa. Pafwa, i fè m kesyone tèt an m nan zafè kwizin. Timoun yo te satisfè de tourne a. Le docteur Exantus vous fait coucou. E la, se Clifford. Se pa Cli non, se Clifford Dubois. Anpil nan nou ka konnen paske li se yon jounalis ki trè koni, li ekri pou anpil gwo jounal nan peyi a. Nou te tèlman fawouche nan tourne a, nou di se papa l ki te gen bouch sirèt ki fè se konsa l t ap di nou, n ap wè Mia k ap fawouche, n ap wè l wè la, di w, k ap di w, kòman l rele? Clifford. Vwala. Bon, se te yon bèl tourne, se te yon bèl eksperyans, jan m te di nou nan premye vlog la. M ap sispann pale, paske m ap kite nou viv kijan sa te pase nan Bwa Kayiman. Anpil moun di se frè m lan ki fè m dezòd konsa, m pa te dezòd konsa, paske yo wè jan m t ap danse. La n ap kite basen an, n ap monte machin ki te vin ake nou an, pou nou ka rann nou nan Bwa Kayiman. Tout moun t ap di yon pawòl la. N ap gade ansanm kòman sa te ye. Li rele Clifford. Clifford and Clifford. Clifford and Clifford. Men, si m koute nèg sa yo, bouch m ap su. M pa ka konprann pou m fin Bwa Kayiman, pou moun nan di m pa souke kò m. Sa vle di kisa? Fò ti souke kò nou menm. Mwen m pa konn pou tout moun. M vin nan peyi m, fò m konn peyi m, fò m konn tout kote. Ou vle di m se nan lwa m vini, vi prive w. E vizite m ap vizite, m pase tout kote. La se yon espas ideyal kòmsi relatif la. Manuel, Manuel On fait quoi maintenant? Qu'est-ce qu'on fait? Où est-ce qu'on va? Oh yeah. Jounalis la ban m yon ti repòtaj la non. E pa ekri sèlman non. Ou gen dwa konnen and then, so what, and then, m parèt nan videyo a, sa di si w wè yon tèt sa, se mwen li ye. Se mwen li ye. Li pa lòt. Li pa lòt. Li pa lòt. Li pa lòt. Max wi. W ap di? Ya, e lè n vin nan lye sa yo, sa fè n gen plis konsyans sou kote n sòti, sou ki moun nou ye. Byen ke sa avèk anpil tristès nou wè jan zòn nan kòmsi tounen yon zòn biznis. Debwaze. Debwaze. Yo fin fè chabon. Moun konstwi la. Ou konprann? Bagay Men se yon lye kòmsi ki ta dwe tèlman senbolik ke tout moun ta dwe vin ladan l de tanzantan. Menm pyebwa a pa la, pyebwa kote seremoni an te fèt menm. Ke l pa ta vre men omwen endis yo te dwe rete, omwen leta te dwe. Menm byen ke m pa janm site non leta nan sa m ap fè. De ki leta w ap pale? M pa janm site non leta nan tout sa m ap fè. Men omwen yo ta konsève zòn nan pou sa. Pifò leta yo, lè w tande yo fin pran pouvwa, yo pran pòz pwotestan yo, y al konvèti. Antouka la nou Bwa Kayiman. Non, lè yo pral pran pouvwa, y al nan reyinyon, y al benyen, lè yo fin pran pouvwa, y al legliz, vòlè. La nou Bwa Kayiman. M pa twò konprann Vince non. M pa twò konprann ou non, sa k ap pase w la. On dirait que ou pa wè si se nan Bwa Kay Iman nou ye la. Bwa Kay Iman. Kote Philippe. Depi w wè Philippe fin An eskize m m panse se ou k kretyen an. Sa vle di, sa vle di. Sou kou yo ye la, w pran pòz kretyen wi konsa. Mal, se sa m ta pral di w talè a epi w wè m vin antre nan pawòl ou san manje. Ou wè misye? M sezi wè lè misye grangou l pa jwe non. Misye sou plaj la, misye grangou l pa di tchuip. Lè m di sa w genyen, l di l grangou l bezwen manje. Ah monchè. Lè w grangou w fè ekonomi. Li pa jwe, lè grangou l pa jwe. Non, nan kamera a pou di. Sa l pa ka di l, se montre l ka montre l. Di mwen l nan kamera. Oh, sa misye ap fè la? Qu'est-ce qu'il y a chérie? Il y a pas de, il y a plus d'espace? Sa l di a? An ou tande lè l grangou sa l fè? Èske w tande sa l fè lè l grangou? W ap fè mizik moto pito? E ou m te di. M tou montre m ou pa vle. Montre. Wi. Ten kamera w. Non. La w ap montre. Bon. E ou aprè ap bay eksplikasyon. Oh, men ap bay eksplikasyon. La, se te nan Bwa Kayiman, nou ka wè kòman ti enjoy la te ye anvan, avan nou jwenn mesye sa k t ap eksplike nou. San nou pa poze kesyon. Bon, èske yo petèt yo ka bezwen pou toujou fè sèvis sa yo? Paske wè la a, si yon moun vin la, li pa jwenn mwen, li santi li deranje. Paske se mwen ki ka bay kèk ti ide de bagay. Men gade, e Jean Manno, Jean Emmanuel, ki te depite toujou an, misye te fè kreye IERA, Inivèsite, Ya, misye fè yon liv, li di ke la pa Bwa Kayiman li di ke Bwa Kayiman twouve l nan Kanpèch. Sa w ka di sou sa? Manno se nèg Lakou Dinò pou jèn Kanpèch. Alò ou konnen, tout sa ki bon, tout sa ki bon, tout nèg ta vle se lakay li pou li ta ye. Yo ta vle lakay yon lòt moun. Nan lane 1979, 78, 79, Gusto te prefè, li te fè, li te fete 78, 79, lakay Odikap, li di Bwa Kayiman se Odikap li ye bwoda. Li fè 2 zan. Nèg yo toujou ap move li. Wi, si nèg la se, li te chèf, li te prefè a lè a, li fete fèt la 2 ane swivan, li di Bwa Kayiman pa lòt kote, se Odikap anndan bwoda. E kounye a, se dezòmè, ministè de lagrikilti te vin dezòmè, vè lane 80, pou te fè konnen ke Bwa Kayiman se sou la Mòn Wouj, sou premyè seksyon, komin de la Plèn di Nò. Donk, Bweda se Tousen Louvèti, se Odikap. Sa pa ka konfonn ak Endika. Sa se Bwa Kayiman, se dans la première section de nous, aux communes de la plaine du Nord. Se sa gran liv ansyen yo bay, se sa k fè yo te vin dezòmè Gusto, ki fè Gusto pa t kontinye fete fèt la lakay. Paske lè y ap fete Bwa Kayiman, lontan, lontan, Leta te konn bay anpil kòb pou fete Bwa Kayiman. Donk, menm lè yo p ap fè anyen pou yo fete, men lè peryòd fèt la, nèg yo fè kòb sal. E m ap di w ke tèz Jean Manno devlope a, li ale nan non an, Bwa Kay Imam. Imam ki te gen nan komin nan, pawas Mono. Apre 1700 konbyen yo, Kan Lwiz, Afrik di Nò, li te vin rantre nan ran pawas, komin, sa nou rele komin aktyèlman la. Se yon sèl, yon sèl ki te, yon sèl imam ki te gen nan zòn nan, nan Bren an. Se te Makandal. Makandal pa t ret la. Li di ke Makandal rete nan Kanpèch. Si yo di yo fè seremoni an Bra Kay Imam, li ta sipoze nan lakou kote ki gen anpil pyebwa, tankou jan yo rele l nan Kanpèch, ki plen kanpèch, plen bagay. Se ke se lakay Makandal. Se sa Jean Manno di nan liv li an. Epi li ajoute ankò, eskize m, moun ki òganize l yo, yo pa t rete nan zòn sa ditou. W ap pran le ka de Cécile Fatiman, le ka de Boumann, le ka de Pierrot, yo tout se nan Bren yo te rete. E yo tout te mizilman. Èske, kanmenm se di, nou konnen, e pa di n ap di deba sa l pa la, men èske ou pa plis sanble Jean Manno gen rezon nan sa l ap di yo? Èske l pa plis plozib? Li pa plis parèt verite? Bon, nou pa, pou mwen menm, istwa peyi Dayiti, chak nèg esplike li nan jan yo konnen. Donk se sa nou jwenn nan listwa, listwa yo defòme, yo fè tout bagay avèk li. Men se lè n ale nan prèv yo, nou jwenn de prèv byen gran, abitasyon Nòman Demezi, ki se twouv Larivyè Sale, se limit de Lakiltinò avèk Mòn Wouj. Lè nou pran abitasyon Nòman Demezi, kòmanse Larivyè Sale, li fini o zòn de konplèks administratif la Vodrèy. Donk, tout la gran plenn sa, se abitasyon Nòman Demezi jiska rive nan mòn. Èske nan Kanpèch pa anndan kote w delimite a la? Non, nan Kanpèch, se dèyè do nou. M di w se Larivyè Sale, depi w Larivyè Sale, se limit ak Kanpèch ou pran la. Kanpèch pi devan nan rak, kote ki gen nan rak la. Men Kanpèch te patisipe nan aktivite Bwa Kayiman an, wi. Men se te nan rasanbleman. E se te nan rasanbleman. Lè yo t ap fè rasanbleman pou seremoni Bwa Kayiman te dewoule a, e se tout 21 nasyon nan tout depatman peyi a ki te reyini. Donk, tout moun sa yo te la. Men se premye istwa, se te Bwa Kayiman. Se nan abitasyon Nòman Demezi ki se Bwa Kayiman an. Premye listwa te kòmanse. Sa yon nèg byen pou konprann sa. Si yo di libète peyi Dayiti kòmanse nan abitasyon Nòman Demezi ki ye a Bwa Kayiman. Bwa Kayiman se apati de listwa yo vin reflekte Bwa Kayiman, men se te non Nòman Demezi. Alò lè y ap pale de Kanpèch, Kanpèch te twouve an o zòn de Lakiltinò. E Lakiltinò gen evènman pa li. Yo ka pale ki sa k genyen anndan Lakiltinò, lè w rive Lakiltinò avèk de sitwayen ki rete Lakiltinò ka esplike w enpe de Nòtredam e Sent Bab, tou sa ki nan depatman sa. Sent Bab. Sent Bab, wi, Sent Bab. Sent Bab se 4 desanm. Sent Bab la li menm, m pa ka fin ba w referans de Sent Bab. Sèlman m konnen m patisipe nan fèt Sent Bab lè l ap fete, m ale nan fèt. Ok, ann rete nan Bwa Kayiman. Mwen, mwen gon kesyon. E mwen wè, anfèt, anpil nan nou ki la, nou se moun ki fè medya, ki tande anpil. Mwen wè gid lè se Delva, m pa konn si w konnen l, li gon pwomosyon l ap fè pou Bwa Kayiman dènyè tan sa. Anfèt, dènye moman sa yo. Èske w ka di nou sa w konnen de sa? Èske w rankontre avè l epi aktivite sa? Ki jan de moun, eskize m, ki jan de moun ou konn tande li repete ki answit avèk li? Non, m pa vrèman kapte non yo, men lè l ap pale, se kòmsi m ta di se PHTK ki ap promo. Ministè Delva se kolaboratè m. E pi fasilman ou ka jwenn Ministè Delva ap pale, fòk li yon nonm. E gen kèk fwa m konn ansanm avèk li sou radyo. E aktyèlman, nou sot ap pale la talè a. Epi li te gen yon lòt vizitè ki te soti Petyonvil. Li te la, lè li tande misye Ministè Delva, li te pran telefòn li menm li rele Ministè. Ministè Delva se youn nan moun k ap travay depi sou ane 2018 lan, se te li ki te minis kilti, li te vini vin fete fèt Bwa Kayiman. Men pandan li te vin fete fèt Bwa Kayiman, li te mete men, kole zepòl avèk mwen, li te fè konnen ke n ap kenbe ansanm pou nou wè sa nou ka fè pou mete Bwa Kayiman nan lòt koulè, paske Bwa Kayiman pa ka rete nan eta li ye. Malerezman, lè tout gran gwo chèf ki pase lontan yo, yo di w yo gen yon pwojè ki genyen 200 milyon dola ki pou depanse pou fè Bwa Kayiman. Men toutotan ke y ap di 200 milyon dola y ap bezwen pou fè Bwa Kayiman an, Bwa Kayiman ap rete jan l ye a pou toutan gen tan. Donk mwen menm ak Delva nou. Men Guy Delva, mwen m tande Guy nou, èske ou nan aktivite bal ke yo pral fè pou Bwa Kayiman? Vwala, vwala. Le 30, bal la ap jwe, m ap Pòtoprens. W ap Pòtoprens lè sa? Ya, m tande sa. 33 sa. 33 sa. Espas la se Briz Montay. Briz Montay, Briz Montay. Espas yo rele Briz Montay la, se li ki nan tèt seremoni an. Nan tèt manbo iman an. Bon, èske manifeste nan tèt moun isi yo? Bon, Briz la se yon espri ki tèlman yon espri moun ka rele nenpòt ki jan. Se yon espri milyonè, se pa yon espri ki dakò pou rele. Se li lè li vle, li vin pase nan lakwa, li pase an tanpèt van, krache pwent bwa li. Ah non, pou mwen menm, petèt, sa pa ka di li pa ban m, li ban m pase m la m viv kanmenm. Alò, se la. Ok, ou menm menm, sa w fè kòm aktivite, mizapa jere espas la? Bon, sa m fè kòm aktivite, m se ougan lakou an, epi. Ah, ou se ougan? Se di ke nou travay. Kòman ou rele? M rele Frantz Jean Raymond. Ok, Guy. Non vanyan m se Zaza. Non sa, Zaza. E li ka konn ap site non tou wi. Jacques Adler. Wè. Ok. Kòman l rele? Kòman l rele? Zaza, Mèt Zaza. Depi w tande Mèt Zaza, se Zaza. Ya. Èske se ougan ne oubyen se achte w achte lwa? Non, nou pa achte lwa isit. Nou se Ginen. Nou leve nan lakou Ginen. Se dòmi leve, dòmi leve nou ye. Nou pa nan achte lwa. Jan m te konprann, fason istwa a rapòte bagay yo, fè konprann la ou te gen anpil pyebwa. Se te yon lye de forè. Sa k fè jounen jodi a? Li konsa, èske kisa yo fè bwa sa yo? Ban m yon segonn toujou. Poukisa anpil moun toujou kenbe tèz nan Kanpèch la, paske la toujou, on kote toujou, anpil pyebwa. E lè nou gade la li menm. Sèlman sa, Leta jodi a, e tan vin yon lòt jan, paske moun fè sa yo vle jodi a, lontan te konn gen chèf ki konn menm anpeche moun koupe bwa. Men jodi a pa gen bagay konsa ankò, tout moun koupe bwa jan yo vle. Moun ka leve granm maten l ap di ban m bezwen fè chabon, ban m koupe sa. Sa yo, pèsonn pa ka. Sa yo se yon nèg koupe yo, w ap nan prizon kanmenm. Men. Pa gen espri nan yo. Pa gen espri nan yo. Mesye pa gen espri nan yo. Espri, tout pye bwa ki la, tout pye bwa ki la di yon bagay. Epi si w fè yon moun koupe yon bagay mal pa rive. Bon, presizeman, men pou pyebwa sa yo, pou depi m la, pa gen koupe pyebwa. Se sèlman yo te tire yon kou pyebwa a kase yo, ki te la. Bon, sa m vle di nou ansanm ki ta ka bon pou nou, kounye a la nou rive nan limyè a, se te pratik teyori nou t ap fè, jodi a nou sòm an pratik. Alò, pratik la nètman diferan a teyori a, se vre, men nou gen anndan venerasyon an la, kote mesye ap bat tanbou a, gen makandal, wi, gen makandal, gen manbo iman, e se de grès ki ta konn voye pafwa nan seremoni an. Gen estati yo la. Gen estati. Aprè sa, nou gen Jean Baptiste Boukman ki anwo a la tou. Jean Baptiste Boukman nan, se apèn nou enstale li la, nou poko inogire li. Nou gen bagay ki poko fèt ladan l. Men, li la. Ki non estati sa a? Estati Makandal. Nou sot ap pale de Makandal. Makandal. Non, non, se non an, men kanmenm, pa gen lòt espri. Chak sa ou wè, depi ou wè estati yon kote, ou wè espri dèyè dwa l. Men espri a ki dèyè dwa l la, se lè ou vin sou demann, ou vin sou tout bagay konsa, ou konn kiyès. Gen bagay ki pa tèlman senp konsa. E sèlman nan vizit nou ka ofri vizitè. maten, m ka ouvri gade Matisan e Makandal pa dedan. Pandan tan ou rive bò kote yo, si ou ka, espwa w ka ale pi lwen. Alò, ou ka al gade. Apre sa, si nou gen ase tan pou nou gentan rive anlè a, vwala, pou nou wè. Estati kòmandman. Bon, rivyè jis anwo. La se kote ki rele Nan Briz. Nan Briz la, se lye trezò kache jis la. Se lye de mistik, piman mistik. Se lye sekrè peyi a. Donk, lè w wè Nan Briz, li gon lòt aspè. Donk, finalman, se kòm m wè se nan aprèmidi nou vini, nou ka pa gen twòp tan pou nou fè gran mache. Men, de kote sa yo, de la, nou kay gade, apre sa nou kay gade anlè a, pou nou wè. Ok, m gon lòt kesyon, wi. Konsènan menm bagay gri a, wi. Ou di se te lane dènyè, li te pran an chaj pou l kòmsi te fè yon, nou vini la nou menm se premyè fwa nou vini. Nou wè espas la klotire, nou wè bon, an kèlke sòt se kòmsi gon espas, gen tanbou k ap bat tou sa. Èske depi dik dantan li te toujou konsa, kòmsi te toujou gen espas la ki te klotire? Èske se pandan Guy vin antame pwosesis la, piske dènye tan sa yo, nou wè l ap fè anpil pwomosyon pou Bwa Kayiman, e sesi nan tout medya Pòtoprens se Bwa Kayiman, Bwa Kayiman. Èske depi lontan l te toujou konsa, oubyen se pandan Guy vin foure kò l nan zafè Bwa Kayiman, li konsa, espas la konsa? Èske jan nou wè espas la pwòp la, fò n di sa, èske l te toujou konsa? Èske lè moun vini la, li te toujou wè l konsa, l te toujou? La se te toujou, la e te toujou de aktivite de mwen menm pèsonèl, mesye Frantz Jean Raymond, alyas Zaza, te toujou kenbe lakou a pi byen pase jan li ye a. Se premye la, anga sa a te fèt an bwa sèlman. Men m wè chak lè nan ba yo, gon seri de moun ki la pou kraze yo nan move kondisyon paske se bwa li ye. Kounye a m te vin mete blòk, m fè baz la, m ap monte blòk ladan l. Men pandan. Èske Leta. Ou konn sa m wè? M wè nan mi an make Raymond, Jean Raymond, PDG. Men dèyè m nan la. Wi, bon, sa se mwen menm. Wi, men èske ou pwopriyetè, ou direktè? Men wi, li di se ougan li ye. Se Badji. Donk se. Non, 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 non. La, li make Santral Bwa Kayiman, pa vre? Wi. Men, tè sa la, li pa pou ou. Tè sa son tè li menm k ap pran swen l, li di w sa. Li di se li k ap pran swen l. M panse, èske, mizapa ougan, piske se Badji. Èske ou gen moun la pou pran larelèv? I know. Ki se Jean Raymond. Èske gen moun pou pran larelèv? Ki pou ranplase w pou yon lòt moun vin ka aktivite a? Gen plizyè pitit ki. Èske w fè ekòl? Ki konn ansanm avèk mwen, ki gen bokou ti konesans de sa m ka prezante nan Bwa Kayiman. Men se konsa tou, si Bwa Kayiman rete jan li ye a, anvan m ale la, m pa gentan fè yon bagay dirab sou li. Kisa w ta swete ki fèt sou Bwa Kayiman? Kisa w ta swete ki fèt? Men sa nou ta swete ki fèt, pou nou gen yon bon perisil, epi pou nou gen de, jan nou di a la kounye a nou vle mete estrikti sou Bwa Kayiman, nou vle mete estati Boukman, kounye a n ap travay avèk DINEPA pou blòk sanitè, epi nou panse a mize, nou panse pou nou ankadre lakou Bwa Kayiman pou nou mete li an valè, pou sanble ak nou pèp ayisyen ki te pran lendepandans pa gras seremoni nan lye sa a, pou nou montre valè e enpòtans nou, il faudra ke nou gen Bwa Kayiman an valè. Men estati sa ou ap pale de li a, èske gon moun ki te, paske mwen menm m toujou tande pale de Bwa Kayiman, Bwa Kayiman, lè w pale de estati, se kisa estati a ap ye menm? Lè m di ki estati a, èske nou gon imaj pou nou mete, èske nou gentan gen imaj kòmsi nou pral fè tèl estati, men ki imaj l ap ye? Èske l travay deja oubyen se yon pwojè a lon tèm li ye? Bon, se yon bagay de jèn. E an sitiyasyon de jèn, tout moun mete lamen fò pou nou fè estati, pou nou peye fè estati. E li anndan la, sa mwen anndan? Sa ou anndan, sa se lòt. Kiyès ki fè l? Atis ki rele Jeremi. Atis. Sa di nou pa jwenn okenn fon leta pou nou fè estati a, se avèk moun zòn nan ki bay nou Laens. se sa? Ou pa konnen Laens? Bòkò Laens. Bòkò Laens. Li konn fè eskilti, e bagay sa yo. Ki zòn Laens rete? Anwo dèyè. Kan Lwiz, moun Kan Lwiz. Ah, ok. Mwen gen nèg. Yeah. Bab, yo rele l Bab. Bab. Yeah. Konn fè estati an bwa. Yeah, egzakteman. Nou sa yo, se pa an bwa nou fè yo, se ak siman blan, avèk kèk lòt bagay achte Sendomeng. Bon, presizeman. Pa egzanp, mesye Mèt Zaza, kòm m wè ou gen ti kabann ou la, èske pa egzanp. Èske se yon moun ki malad? Non, èske se la ou dòmi oubyen chak maten ou met kabann nan deyò pou lè moun vini? Bon, m pa ka dòmi la, se de pou m dòmi anndan kay, kay sa yo. Epi ou, ok. Èske pèsonèl, èske pa di la fè? Èske moun vin rantman? Vrèman, yon moun ki senp. Lè yo vin lakay ou. Si m vini, vini kon ba pou m ap jwenn nou vrèman. Se pa fè piblisite. Gen depite k konn vin la? Hein? Depite. Depite. E yo konn vini nan eleksyon, vin bay gwo pawòl. Èske travay pou yo vrèman? Men m wè gen kandida ki moute anlè a, y ale ou pa bon. Nan eleksyon, ki bò fè pa bon? Ebyen, eleksyon kouman l ye? Si gen 20 moun, 30 moun ki pral kandida. E Jean Baptiste te fè gwo bagay anlè a. Yo pa ka bon ansanm. E Jean Baptiste Yo pa ka bon. E Jean Baptiste genlè konn ede bò isi a oubyen konn al fè bagay anlè a? De pasaj. Jean Baptiste te de pasaj isit yon sèl fwa. Nan eleksyon li vini. Eleksyon, li te parèt, aprè li te di li t ap tounen. Li pa janm tounen. Pa bon, espas sa. M rele yo nan telefòn, yo pa janm pran telefòn. Men sa ki te ansanm avè l. Espas sa, djab ki la dòmi anba. Kiyès ki te vin avè l? Jeneral se pa djab. Arete non machè a. M pa ka pale, m pa ka pale. Si m te Depi maten m kou wè m pa te konsa menm. De tout fason, n ap di w mèsi paske. Sa nou menm se jèn nou ye, n ap vizite peyi a, nou kontan pale avè w e nou felisite w, remèsye w paske w kenbe lakou a. Nou espere ke pi devan, lakou a yon jan pi pwòp, li pi striktire, li pi bare. Non, m panse, menm si nou pa ka fè tout bagay, Mwa out la si ou vizite nou nan. E twalèt yo m pa konseye nou mete yo la non. Li pa bon non. Djèdko sa yo? Ya. Djèdko sa yo se nan le 12 janvye nou te lwe yo nan men moun Ayiti. Djèdko yo? Sa fè se lwe nou lwe yo. M wè yo bliye yo la depi 12 janvye yo la pa janm. Yo pa touche pou yo, yo tou pa vin dèyè yo tou. Nou peye yo. Anvan nou te. Non, èske nou toujou, piske se lwe nou lwe yo. Se toujou lwe yo. Non men, se yo ki te pou vin chache yo, nou vini yo lave yo. Yo kite yo la. M gen 3 anwo la, bò estati bouk pann nan. Nou di mèsi Ok, de tout fason, mèsi nou kontan rekonèt ou. Paske nou toujou ap tande w nan radyo. Mèsi.